dòmi vin tande kaka. Pou m lage yon videyo, se sèlman kòmante n ap kòmante vye chawony ladan, nou p ap abòne, nou p ap like. Talè, ban m di nou yon bagay. Griyen dan, griyen m ap griyen dan ansanm avè nou. Ou pa ka gad videyo m, ou pa ka kòmante, ou pa ka abòne ansanm avè m, pa fout gad videyo m, chawony. Ou wè, m ba nou 30 minit. Si m abòne avèk 100 moun, 50 moun pa ka remèt nan 30 minit, m ap fout dezabòne avèk nou tout. Paske mwen m gen abòne m koute chè. Mwen m k ap abòne avè nou an e mwen sèlman ki ka fanatik nou, nou pa ka fanatik mwen. Nou pa ka fanatik mwen, kolangyèt manman nou. Oh! Nou konn manje chawony menn. Ou konn kisa kew fè? Pi pa po pi po pa pi pi pa. Pataje live la konsa. Woy o ki vèp sa ti pitit se la douchi mwen tou pitit. Woy ki vèp sa ti pitit se la douchi mwen tou pitit. Woy ki vèp sa ti pitit se la douchi. Gen nan relasyon e ou vin tankou yon pwofesè k ap fòse yon elèv ki pa sou lekòl pou l aprann. Pou sa w te pale yè a, w ap gen pou pale pou li ankò jodi a. Anfèt, se pa tout moun w ap goumen pou reyisi ansanm avè l k ap konprann. Gen moun ki nan vi w se te pou yon nwit li te ye, li pa t pou lavi. Li poko menm fin jwi jenès li pandan ou menm w ap goumen pou bati pwojè ansanm avè l. L ap toujou wè w ap nwi l. Paske nan liv ou ye a l poko la, nan etap ou ye a l poko la. Se tankou w t ap fòse yon moun k ap viv ann Amerik pou l gen menm lè avèk yon moun k ap viv ann Ewòp. Nou ka gen menm mont, men nou p ap ka gen menm lè. S on fason pou m di w moun ki nan vi w la ka sanble avè w, men nou pa konpatib. Ou ka renmen l pou te fè vi w, ou ka fè tout sa w kapab pou goumen pou genyen l, men si l pa sou menm longè ansanm avè w, nou p ap ka viv.